Bingo, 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 bingo. Nou frape fanmi yo yè swa, yè swa ki te 16 me 2023 a. N arive, nou te di sa nan videyo yè swa la, nou te di nou pa pot 3 boul. Maksimòm boul favori nou konn pote se te 3 boul. Vrèman vre fanmi yo, e nou te pote 2 boul, e sèlman paske nou te wè kalkil lan, jan l te konpòte l lan, sa pa depann de kalkil lan, jan n souvan di l. N arive frape 04, menm nou te presize 04 la mesye se pou New York, e men malerezman l pa monte nan New York fanmi yo, l al frape nan Georgia kanmenm nou bay 04 la, epi nou bay boul pèd dirèk lan nou te bay 44 fanmi yo, n arive fè premye lo nan Georgia, e nou te panse nou ta pral frape menm pi fò Florida oubyen New York, men malerezman e kè nou te kontan. E an premye, nan premye lotri an, yè swa nan live lan, lè nou bay, lè nou wè 44, ni 44, ni 04, tou lè 2 boul sa yo te sòti, fanmi yo. Donk, sa konn echape nou, nou bliye mete presizyon bò kot 44, ok, paske fanmi yo, jan n souvan di l, se moun ke nou ye, mezanmi, gen de bagay, gen de erè, lejèman konn pa, konn, yè swa nou bliye mete yon ti presizyon sou 44. Men apa de sa, fanmi yo, lè nou fè yon koudèy byen rapid la nan maryaj, nou remake ke nou pa marye 04 pa 44 la. Ok, nou te plis estime ke 44 pa 47, se 2 boul ki te plis petèt makonnen. E nan 47 la, yè swa, nou wè e nan pik 2 la l sòti, nan Florida, l te tonbe kanmenm, bon, nan pik 2. E pou moun ki pa konn sa k pik 2 an, pik 2 an se yon sòt de bòlèt ke l ye tou, men pa gen nan Ayiti, fanmi yo. Men apa de sa, fanmi yo, nou te marye 04 pa 08 tou, malerezman, sa pa t mache pou nou. E menm nan loto 4 chif, nou pa t fè 44 04 la. Men, n ap di felisitasyon a chak grenn fanmi ki te gen ansanm avèk nou 2 lo yè swa nan Georgia. Men kòman rezilta a te ye? Men kòman rezilta a te ye avan menm ke nou kòmanse? Men sa nèg yo te ba nou nan Georgia, 144 04, men ni, nou bay 2 lo an, epi 94. Nan Florida, yo ba nou 5 70 12 59, epi nan New York, 0 94 43 82. Une dernière fois, la famille, une dernière fois, n ap di felisitasyon a chak grenn fanmi ki genyen ansanm avèk Choloto yè swa ki te 16 me 2023. Bonjour, bonsoir la famille, kòman nou ye? M espere ke nou tout byen gras a Dye. Se toujou yon plezi pou nou vini ansanm avèk yon tout nouvèl videyo pou zanmi pa m sou chanèl pa w lan ki pa lòt ke Choloto. Wè yon lòt jou, se yon gras, se yon benediksyon, jan m souvan di l, paske fanmi yo, e Bondye ki gen tout pouvwa, e deja, e depi l fè nou wè yon lòt jou, yon lòt, e fanmi yo, yon lòt jou nan mwa, se yon benediksyon, se yon opòtinite ke li ye tou. Rezon an senp, paske ou pa janm konnen, jodi an ki se 17 me 2023, ou kapab frape trè fò ansanm avèk Choloto. Kisa Choloto an ye? N ap di w ke Choloto, se si w fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w Choloto se, c'est une chaîne de probabilité, kote ke nou bay pwobabilite konsènan Georgia, Florida avèk New York. Donk rete nan fen videyo an pou n al konn ansanm ki boul n ap gen pou favori pou jodi an, boul pou soutni un peu, boul pè, boul oto, ekstra, loto 4, maryaj, loto 3 ki pwobab pou sòti jodi an 17 me 2023. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan prensip de baz. Fanmi yo, ann ale, booste like yo pou nou, paske platfòm YouTube lan, lè n ap gade nan estatistik yo, nou wè ke gen anpil fanmi ki fè yon bon ti tan nan videyo an, sèt, men ki manke moute like yo. Nou pa di yo pa moute like yo, men yo manke moute like yo. Fè yon fason moute like yo pou nou, fanmi yo. Trè enpòtan, e pou nou kapab montre ke nou gen yon sètèn apresyasyon pou travay la. Abone ak chanèl lan, epi aktive ti klòch de notifikasyon sou tout pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo. Epi n'hésitez pas à partager la vidéo avec un proche, la famille. Donk, san pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele date du jour. Ok, date du jour. Jodi an la fanmi yo se konbyen? Jodi an la se, jan m sot di w lan, jodi an se 17. Ann ale la. Le 17 fanmi yo, nou gen 08 ki renmen sòti, nou gen 42, nou gen 69. Ok, sa se date du jour, pa de pwoblèm. Ok, le 17. Sa se date du jour. Nou gen 08 42 69 ki renmen sòti. Ann pase nan ekwasyon Georgia. Sa nèg yo te ba nou nan Georgia yè a midi, 892 36 48. Ann ale, 892 36 48. Dèyè 92 fanmi yo, n ap jwenn 03, n ap jwenn 56 26. Dèyè 36, n ap jwenn 72 93 50. Epi dèyè 48, n ap jwenn 90 70 66. E kanta ekwasyon Florida yè swa sa te tonbe yè a midi, dezole. Yo te ba nou 122 yè a midi, 65, 50, 65, nou te frape 65, 56, dezyèm lo. Ok, epi yo te ba nou 36. E nou pa konn kisa 36 gen nan kò l, antouka, e nou wè 36 se yon boul nan moman an la ki ap fè ti dezyèm, ti twazyèm li, men kanmenm, e li tonbe. 65 36. Dèyè 22 fanmi yo, e n ap jwenn 88, nou konn jwenn 85, nou konn jwenn 77, sa pral depan. Dèyè 65 bò kote pa l, nou konn jwenn 68, nou konn jwenn 11, nou konn jwenn 85. Epi dèyè 36, nou konn jwenn 72, sa pral depan. Nou konn jwenn 93, e nou konn jwenn tou 50. Ekwasyon New York, sa nèg yo te ba nou nan New York, yo te ba nou 0, 77, e 12, epi 82. Dèyè 77 fanmi yo, n ap jwenn 22, nou konn jwenn 11, nou konn jwenn 47. Dèyè 12 pou nou vanse, n ap jwenn 64. Nou konnen sa vrèman enpòtan pou nou, kalkil yo. Epi 62, epi dèyè 82, n ap jwenn 17, n ap jwenn 34 epi 03. Ok, trè enpòtan fanmi yo. Sa se rezime kalkil pou New York, Florida avèk Georgia jodi an, 17 me 2023. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa nou te kapab rele fanmi yo, e sa nou te kapab rele Croix de la chance. N ap raple w ke Croix de la chance nan fanmi yo, se li menm ki pral bay une certaine idée de kòman sa pral ye pou nou jodi an 17 me 2023. Donk la nou pral gade ansanm kòman konpòteman Croix de la chance lan li menm li pral ye. E jan n souvan di w, Croix de la chance lan li menm, e li konn omwen fè yon apwòch de kòman algoritm lan kapab ye nan men nou jodi an, e de kòman rezilta a petèt kapab konpòte l pa rapò ansanm avèk yon metòd byen presiz fanmi yo. E donk nou pral gad kòman sa pral ye. Ok, pwent pou siveye pou nou jodi an, trè enpòtan fanmi yo. Siveye pou nou pwent 6 e pwent 8, pwent 5. Ok, se sa, se pwent sa pou siveye pou nou jodi an. Men kwa de la chans lan, pran san w, pran tan w, jan n souvan di l, pran san w, pran tan w, gade l byen, nou tout pa gen menm zye. Kwa de la chans lan zanmi pa m, wè 0 1 parèt sou kote, 57 parèt, 45, 72, la se 68, la se 28, la se 85. Sa pral depan de ou menm, li un peu personnel. Lide w kapab di w marye 0 1 pa 72, sa w tande a, li frape fanmi yo. Li bay yon ide de kòman e jounen an kapab ye nan men nou. Ok, donk san n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele boul favori. Bon, jodi an la fanmi yo, tankou yè swa nou te di ke n t ap vin avèk 2 boul, nou te vin ak 2 boul favori sèlman. Men jodi an la fanmi yo, jan n ap gade an, konpòteman e pwobabilite an, e konpòteman analiz yo fanmi yo, lè n ap gade byen, nou remake premye boul ke n ap pote pou fanmi yo se 19 91, ki se kabalistik 82 28 28. 82 tonbe twòp pou n pa ta moute ansanm avèk pwent e 19 91 la. Siveye pou nou 19 91 sèlman nan New York jodi an. Fanmi, e jan n souvan di, e se pa tout e fanmi ki gen menm nivo de konpreyansyon. Lè nou di siveye pou nou 19 sèlman nan New York, nou depann de yon kalkil. Gen posibilite pou l sòti swa nan Florida oubyen Georgia. Men, fanmi yo, e sa kalkil lan di an, se li menm ke nou mete. Kalkil lan montre ke gen plis pousantaj de pwobabilite pou l sòti sèlman nan New York. Donk, se sa ke nou mete, siveye l pou nou plis nan New York. Epi fanmi yo, an nou antre dirèkteman nan dezyèm boul ke n ap pote pou ou. Dezyèm boul ke n ap pote pou ou fanmi yo, boul sa se 89. 89, 98, paske 12 tonbe twòp nan yon sans pou n pa ta vin avèk 89, 98. Ok, donk 89, 98 fanmi yo, e siveye l pou nou, e nan Florida, la fanmi, jodi an, ansanm avèk New York. Ok, epi twazyèm boul favori ke n ap pote, siveye pou nou fanmi yo, boul sa a ki pa lòt ke 27 72. Rezon sa k fè nou vin avèk 27 72, nou kapab remake ke 27 72 parèt anba nan kwa de la chans lan. 27 72 tou fanmi yo, se yon boul nou vin sanse jwenn li dèyè 36 ki te fè, ki te tonbe ni nan Georgia ni nan Florida. 27 72 fanmi yo, e kanmenm tou, n ap di w ke e fanmi yo, boul sa, li fè pati de ligne 22 ki te fè premye lo nan Florida. Donk, on boul konsa, 27 72 lan, nou pa fout si fanmi yo pa mete l swa nan Florida pou l sòti oubyen nan Georgia. Ok, epi ann pase nan boul pou soutni. Sa pral depann de posibilite w, si w ap soutni un peu e boul jodi an, siveye pou nou sèl grenn boul sa pou soutni. Siveye pou nou sèlman 26. Ok, 26 pwobab pou frape jodi an, li parèt nan kad lachans lan tou. Men n ap di w tou ke 26 tou fè pati de liy 12 k ap pede tonbe. 12 ki te fè dezyèm lo nan New York. 12 tou fanmi yo, se yon boul e ki sòti tou e nan Georgia fanmi yo. Donk, siveye pou nou e 26 e 62 fanmi yo. Paske lè n ap gade la, menm rezime kalkil lan bay li 26. Nou konn jwenn 26 dèyè 92 ki te sòti nan Georgia. Nou konn jwenn 26 62 tou fanmi yo dèyè 12 ki pa sispann tonbe. Donk, kanta 26 62 fanmi yo, siveye l pou nou e trè enpòtan nan Georgia ansanm avèk New York. Ok, sèl grenn boul sa nou bay pou soutni jodi an. Epi kanta boul pè jodi an fanmi yo, siveye pou nou 2 boul pè sa yo. Ok, nou oblije, paske 2 boul pè sa yo vrèman gen pwobabilite sou li. Siveye pou nou jodi an 11 ansanm avèk 66. Ok, 11 fanmi yo se yon boul nou sanse vin jwenn li dèyè 65, nou sanse vin jwenn li tou dèyè 77 ki te fè premye lo nan New York. Kanta 11 fanmi yo, siveye l pou nou nan Florida ansanm avèk New York. Ok, epi kanta 66 li menm fanmi yo, siveye l pou nou nan Georgia ansanm avèk New York. Ok, paske 66 ke n ap gade la fanmi yo, se yon boul nou sanse vin jwenn dèyè 12 ki tonbe twòp, trè enpòtan, epi dèyè 48 kanmenm ki te fè twazyèm lo nan Georgia. Epi fanmi yo, nan boul ke nou pote yo fanmi yo, gen yon boul ki kraze bank, nou konn sa deja, n ap jwenn li sou chanèl sa ki se Choloto Dibino. Fanmi yo, se sa k fè nou gen anpil apresyasyon, nou menm nou vrèman reyalis. Pou le moman la, e nou wè Choloto manke frape, paske boul ka kraze bank yo, Choloto manke frape. Men, fanmi yo, sa se di antre nou, frape pa frape, depi Choloto ap frape, li frape fò. Ok, donk al abone avèk chanèl Choloto Dibino an. Nou kite link lan ba nan deskripsyon an. Konsa, e w a tou wè chanèl lan, fanmi yo. Chanèl sa li bay yon sèl boul, li pa bay 2, li pa bay 3. Ok? Epi ann antre, boul kraze bank lan, boul ou tande ke n site an, se li menm pou kapab jwe. Ann antre nan maryaj. Bon, jodi an la fanmi yo, nou pa pot 3 maryaj non. Maksimòm maryaj ke nou konn pote se 3. Men, fanmi yo, selon analiz, selon kalkil apwofondi, e an tèm de si sèlman si algoritm lan fonksyone jan pou l ta fonksyone, gen pwobabilite jodi an la pou 2 boul sa yo tonbe ansanm ki se 19 pa 27. Ok, mezanmi, ban nou ekri l ankò paske 19, ok, pa 27. Dezyèm maryaj pou siveye pou nou tou se 89, ok, pa 27. Ok, pa mezi de prekosyon, nou kapab jwe loupin nan, ki se 16 27 e 68 27. Ok, men Choloto bay 2 maryaj sa yo sèlman, 19 27, 89 27. Ok, youn nan enfòmasyon ou dwe konnen nan moman an, fanmi yo, e pou mwa de me an la, Choloto poko frape maryaj. Sa vle di nou gen raj de vaincre. Nou vrèman anvi frape maryaj. Epi ann antre dirèkteman nan loto 3 chif. Lè nou fè sòm nan 8 plis 8, 16, 1 plis 6 l ap bay 7. Lè nou fè 6 plis 5, 11, 1 plis 1 l ap bay 2. Lè nou fè 4 plis 7, 11, 1 plis 1 l ap bay 2 ankò. Avèk pwent 7 sa, fanmi yo, siveye pou nou 789, 798. Pwent 2 sa, siveye pou nou e nan 227, 272, epi pwent 2 sa, fanmi yo, siveye pou nou 211. Nou kanpe la nan loto 3 chif. Kanta ekstra nou gen pou jodi an, siveye pou nou ekstra sa, fanmi yo, ki pa lòt ke 227 pa 11. Nou kanpe la, 272 pa 11. Epi kanta loto 4 chif jodi an, fanmi yo, siveye pou nou loto 4 chif sa nan posibilite e ke nou wè 11 66, 2 boul pè sa yo, epi 26 27. Fè 3 opsyon ansanm avèk li. Epi kanta boul loto jodi an la, si gen posibilite. Wè yè swa nan boul loto fanmi yo. Nan boul loto yè swa, nou te bay, byen rapid, n ap gentan di sa. Byen rapid, wè nan boul loto yè swa, fanmi yo, nou te bay, e, nan boul loto, nou te bay 2, nou te bay, e, 44 04, sa vle di, nan 3 boul, sa vle di nou te manke bay 3 lo a. Ok, boul loto an, e lè w frape tou lè 3 lo yo. Donk yè swa nou frape ni 44 ni 04. Si 37 frape, nou t ap frape boul loto fò. Donk si gen posibilite aswè a, e jodi an la, maten an, fanmi yo, ok, pou nou bay yon gwo loto, siveye pou nou 3 boul sa yo ki kapab fè, si n ap frape tou lè 3 lo sa yo, siveye tou lè 3 lo yo, siveye pou nou 3 lo sa yo, ki se 11, 27 epi 26. Yo rele sa gwo loto nan Repiblik Dominikèn, yo rele sa tripèt. Epi fanmi yo, moute like yo pou nou, trè enpòtan, e pou kapab montre ke yo gen yon sètèn apresyasyon pou travay lan. Abone ak chanèl lan, epi pataje pou nou. Nou vrèman kwè nan fanmi e lwayal, fanmi ki toujou montre vrèman, yo pa di l, men yo pwouve l, yo pataje videyo nou yo nan gwoup tout kote. Mèsi fanmi yo, apre videyo sa, pataje l pou nou ak yon fanmi, yon zanmi. Mèsi a chak grenn nan nou ki te rive nan fen videyo sa. Se te boul sa yo, maryaj, loto 3, loto 4 sa ke nou te pote pou jodi an, 17 me 2023. N ap tann nou e nou vrèman motive pou nou kapab konnen rezilta nan live Georgia, Florida avèk New York. Nou renmen w anpil, pase yon bòn joune. Randevou fanmi yo a midi 15 pou rezilta Georgia. N ap tann nou.